kòb m bezwen moun pou travay avè m menn m pa ka jwenn yon moun menn. Kòman lavi sa ye la menn bro, pou moun bezwen moun pou travay ou gen lajan menn, ou pa ka jwenn moun travay avè w. M pa konprann peyi a menn. Ou konprann? M pa konprann menn sa k ap pase konsa menn. Sa vle di m gen kòb la, kòb la vle kale dèyè m, m bezwen moun pou travay, gade travay mwen gen, m pa jwenn moun pou travay avè m menn. Ou konprann? Lavi sa. Lavi ap mande konsa. Lavi ap mande nou. M gon patnè pa m menm. E si m te tcheke misye, misye te ka fè m jwenn yon moun pou travay avè m menm. Misye te ka fè m jwenn yon moun pou travay avè m. Ok, fò m gen kontwòl misye, m ap gen kontwòl misye kanmenm. M ap gen kontwòl misye paske misye ka fè m jwenn yon moun kanmenm, paske misye ka fè m jwenn yon moun kanmenm. L ap fè m jwenn yon moun kanmenm, kanmenm. Ok. Ya m konn sa m ap fè. Oh, oh, zanmi m. Sa k gen la, chèf? Kòman bagay yo ye menm? W ap fè yon ti chita menn? Anben, pa gen pwoblèm zanmi m. Apa misye gen zam, apa misye gen zam sou li tou. Ebyen sanble misye gen baz sou li wi. Mwen gade si misye sa move menm. Yo, nou gen lontan nou pa kwaze menn. Kòman bagay yo ye menm frè m? Monchè, nou gen lontan vre nou pa pale vre. Sa fè lontan papa. E kòman w ap bouje lòt bò a menm? Konnen nèg la frè. Monchè, m pap ba w manti nèg mwen, se sa k fè m rele w la menm. Monchè, m gen kòm yon 20 mil pèso nan men m, men m pa konn si w ka fè m jwenn yon moun ki ka travay avè m a 5 mil pèso bay sa yo. Si w te gentan rele m depi lakay mwen frè. M pa t bezwen menm vin te ka wè foto a bro wè men. Sa bèl bèl sèvis pou w fè. Monchè, se ke monchè m gon, eskize wi si w wè m manyen. Bon, ou konn jan bagay yo ye. Si w ta wè m gen, monchè m santi m gen travay menn, m gen travay. Men m santi fò m ta jwenn yon moun. M imajine m menn, m ap imajine m menn. Se aprè m ap panse, m di, kèt mesye, m ta rele zanmi m, m ta rele bòs mwen menn. Petèt misye te ka fè m jwenn yon moun, monchè, si w te ka fè m jwenn yon moun vrèman, t ap enpòtan pou mwen paske m bezwen moun pou ede m travay menn, paske m gen travay menn. M gen travay, m bezwen moun pou ede m travay. De ki seri travay ou bezwen m ka fè w jwenn nèg la? Paske gen de plizyè de sit de travay. M ka pran nèg la pou fè travay lakay ou, gen travay tiye moun, gen travay, m pa konn sa, m pa konn sa k nan panse w. Bon, paske mwen m pa rete nan panse w. Bon, e, tankou, mwen gen plizyè travay, paske ou konnen lè se yon dil, ou gentan konprann jan m ka di w. M konprann, m konprann. Ou konn de jan ba yo. Paske m gen entansyon tou, si m ka jwenn yon moun menm ki ka ede m nan sa m ap fè yo menm ki ka Ka fè bèl aksyon. Bèl aksyon menm. Bèl mouvman. Bèl mouvman k ap byen demare. Respè pou li. Ben, ban tou moutre w foto nèg la la. Ou ka renmen se bay bon travay fè. A si m renmen nèg k ap bay bon sèvis menm pase ba yo menm. Yo bezwen travay ou kounya la ou jwenn li. Yo bezwen travay ou kounya la de 3 minit popo. A se nèg mwen m pa ba w manti pa bò kote m menm pa gen prèske pa gen chita pa fòk met may menm pou wè pou ba yo pa garanti menm. E nou fòk nou vye peyi la ki pa bay menm si w gen travay ou Men misye, men misye. Ah misye. Lè konn wè misye, misye ka banm, misye ka banm sèvis menm. Misye ap banm sèvis menm malgre m poko ale misye ap banm sèvis menm. E kilè w ap fè m jwenn misye la menm? Depi w bezwen nèg la de 3 jou la, m ba n kilè w bezwen, si w bezwen kounya la menm. Antoulèka pou mwen la, kòm m pa konnen pou si misye posib pou li ta rive kounya la, demen maten m jwenn li baton. Paske m pa konn si ta posib, ou dwa rele l la, li ka di w li te deyò, ou pa konn kèlkanse kote li ye. Pou pa rapò menm jan m wè l ap pi bon se demen maten, tankou pou mwen wi. Paske ou pa konn ki degre misye ye, ou pa konn si l pa sòti bagay sa yo. Men depi demen maten, depi te 5 è si misye, si m te ka jwenn misye menm li ta fè m byen paske m gen kèk travay ki trè djanm la menm. Ebyen frè m, ou konnen kouman lavi a ye, m te pase bò kote w, se pou ka jere men bagay mwen, ou konnen mwen gen madanm, gen timoun yo kite nan kay la. Menm yon konn k ap travay ansanm avè m, menm kòb m pa gen pou jodi a, m pa rive pou m fè. Ah bon, bon, ou konnen monchè sa pa ka ban m pwoblèm, malgre m pa bezwen la antre anndan lakay la pou m ba w mwayen non nèg la ye, zanmi rete zanmi patnè m, e m bezwen sèvis ou ka ban m sèvis menn, ou konprann, ou ka ban m sèvis. Pran sa, pran sa menn pou lè w pase w a bon kola menn, ou konprann. Lè w pase w a bon kola menn, jan bagay yo ye la menn, ou konn jan bagay yo ye menn. E big up, epi w ap ban m nèg sa menm k ap ban m bon sèvis, epi ou gen sèvis.